Hello hello cheri m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, ok, ok. Mwen espere ke nou byen e mwen tou pwofite di ou menm ki vini sou chanèl la pou la premye fwa, byenvini, pa bliye abòne epi like videyo avè nou pou ka jwenn tout videyo nou lage yo, ok. E ou menm ki te gentan abòne avè nou deja, nou di w mèsi pou sipò w, ok. Jodi an nou pote 3 engredyan pou ou, nou vin montre w kòman ou ka prepare shampoo pou grandi cheve w pi vit, ok medam. Nou gen premye bagay ki se zonyon, dezyèm bagay ki se jenjanm, epi twazyèm bagay nou gen ki se kanèl. Ok, ann swiv estrateji yo avè nou. Premye bagay n ap fè, n ap graje, nou te gentan fin graje jenjanm nou, ok, nou te gentan fin graje jenjanm nou, kounye a n ap graje zonyon an. Men medam mwen yo, sa k fè mwen menm mwen pa likwa l, se paske mwen pa vle melanje trètman avè dlo, ok. Tout trètman w ap prepare, li nesesè pou pa mete dlo nan yo, ok. Ann swiv avè m. Kisa n ap fè kounye a? N ap pran yon ti twal ki byen fen oubyen yon ba dechè. Men mwen, akoz mwen gen sa li trè fen anpil, mwen jis koule l, ok? Mwen pral koule l. Paske se ji a mwen bezwen. Ok? Kisa nou fè? Nou byen koule l, se jis pou l pa gen, pou l pa gen ma. Ok, kounye a mwen gen dlo zonyon an epi dlo jenjanm nan. Ok, kounye a men sa ki se tchanpou a, ok, sa se tchanpou. Men ou menm ou ka itilize tchanpou ou vle. Mwen jis itilize tchanpou ki fè cheve m byen mwen menm. Men ou menm ou ka itilize tchanpou ou vle. Ok. Touswit, nou pran ji nou te fin graje an, nou vide l nan tchanpou a. Medam mwen yo, yon trètman ki trè senp, tout cheve ka fè l, cheve pèmanant ka fè l, cheve natirèl ka fè l. Ok, yon cheve, yon trètman ki trè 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 senp, ki bon pou tout cheve. Konnya mwen kisa m fè? Si ou menm se poud kanèl ou genyen, ou ka itilize poud kanèl la. Men mwen menm piske mwen pat gen poud la la, se kanèl sa, kanèl bwa mwen te gen la, mwen jis mete l paske li pral fè yon pakèt tran, tranpe nan tchanpou a, lè sa l pral vin, li pral vin vrèman desose nan tchanpou a, ok. Ok, apre sa, mwen sekwe l, byen sekwe. Ok, mwen sekwe l, byen sekwe. Epi apre ou mete l la, chak w ap lave cheve w, ou lave cheve w avè l. Mèsi pou ou menm ki t ap swiv ti videyo sa avè nou. Pa bliye abòne epi tou voye yon fanmi w, yon zanmi w abòne. Ok, mèsi, bye!